Bonjou zanmi mwen yo, kòman nou ye? Mwen salye nou nan non Jezi ki pouvwa. Jodi a se 2 janvye e nou di Bondye mèsi paske li fè nou wè dezyèm jou nan ane 2021 an. Mwen swete nou siksè e kouraj, sante avèk tout moun k ap swiv mwen sou chanèl sa. Nou la se jis pou n kapab pote enfo e pou nou kapab ede w, montre w kijan pou kapab fè chanèl ou bèl. Donk pa bliye abòne avèk chanèl la e swiv ti videyo sa jiska lafen. Kite yon kòmantè, pataje l ansanm avèk yon zanmi, yon fanmi, yon moun ki bezwen konnen kijan pou l ka fè chanèl li bèl. Donk nou deja di w mèsi e pase yon bòn joune nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Hello zanmi m yo kòman nou ye? Nou konnen depi nou sou chanèl sa se enfòmasyon nou vin chèche. Donk jodi a nou pap bay enfo, nou jis ap montre w kijan pou kapab fè entwo pou chanèl ou. Donk premyèman n ap mande w si w renmen travay n ap fè a, kite yon kòmantè, abòne avèk chanèl la, pataje l bay yon zanmi w, epi kite like la pou nou. Donk nou pral montre w kijan ou kapab fè entwo pou chanèl ou. Donk premyèman n ap antre nan Google. Ok, lè nou rive n ap ekri Flexpress. Donk l ap parèt konsa. Ok, donk pandan ke li parèt konsa, e n ap jis klike la nan Flexpress, epi l ap ouvri. Ok, nou wè, n ap gade, nou wè konbyen milyon, milyon oubyen milya de moun ki anrejistre e konbyen moun k ap itilize l e konbyen kòb e aplikasyon sa a fè. Ok, donk kisa n ap fè? N ap scroll down, n ap desann. Ok, n ap desann, n ap desann. Lè nou rive kote ki make Easy, Fast, Flexible. Ok, kisa n ap fè? N ap desann toujou. N ap gade yon kote ki make YouTube Intro. Intros. Ok, donk n ap klike nan YouTube Intro a. Epi l ap ouvri konsa. Ok, lè nou gade anlè nou wè l make Register, Login. Mwen menm m pa bezwen ale nan register ni login paske m deja login, deja anrejistre. Lè nou gade anba la, n ap wè li make all templates, free plan template, intro, slideshow, promo, special occasion, pro template, epi pranks, game, and ads. Kisa n ap fè? Tout sa yo, yonn nan yo pa enpòtan. Kote nou wè ki make all template la, n ap retire l, n ap mete l sou free plan templates. Ok? Imedyatman ke nou mete l, paske la nou p ap peye yon goud, men tout lòt yo, y ap mande pou nou mete kredi kat, e men nou itilize sa k pi fasil la. E lè w peye, w ap jwenn intro ki pli bon toujou. Donk kisa n ap fè? Mwen mete l nan free template. Ok? Mwen desann. Ok? Tout sa yo, m ka itilize tout. Ok? Tout sa yo, yo gratis. Ok? Tout sa yo gratis. Tout sa yo gratis. Tout sa yo gratis. Tout sa yo gratis. Tout sa yo nèt, tout sa k ap pase yo gratis. Ok. Donk la, m pral fè yon intro kote k make top line, main title, bottom line. Ok, kisa m ap fè? M ap klike sou sa. Nou wè kisa m chwazi? M chwazi sa. Epi l ap mache. Ok. Pandan ke l ap mache, m ap desann volim nan. Pandan ke l ap mache, kisa m ap fè? N ap gade anba la, nou wè yon kle. Yon kle li make login. Sa vle di pou nou antre sou li. Mwen klike sou li, imedyatman ke mwen, ok, n ap wè, pran yon ti tan paske l ap telechaje l. Imedyatman ke mwen klike sou li, kisa yo di m? Yo ban mwen l konsa, yo di m username, password. Men, m pa bezwen mete password, m pa bezwen mete username paske m deja genyen l. Men ou menm si w pa genyen l, ou kapab login oubyen ou kapab anrejistre. Ok, kote nou wè k make register a, nou kapab bay li. E ke mwen menm m ap antre dirèkteman la, kote ki make meni an wouj la, kote ki make login with your Google account. Ok, sa vle di m ap antre sou kont, sou email mwen an. Ok, donk imedyatman ke mwen antre sou li, sa se tout email ke mwen genyen sou Google. Ok, donk mwen klike sou kont sa. Ok, imedyatman ke mwen klike sou li, ok, paske m chanje telefòn, yo di m konsa telefòn mwen an, e gen yon moun k ap itilize l. Ok, mwen menm se mwen menm k ap ba l aksè paske kont mwen li an sekirite. Ok, mwen peze wi. Imedyatman, y ap voye yon mesaj mwen nan tèt anlè a, nou wè l, epi m klike sou li. Kounye a yo ban mwen yon kòd, epi m make sign, epi m tou peze kòd la, epi mwen gen aksè pou m fè sa m vle la. Ok. Fòk nou byen pran san nou pou nou gade ti videyo sa pou nou kapab travay. Ok, donk, kisa nou wè l ban? Li retounen ban mwen menm opsyon ke m te pran. M te di nou ke n ap sòti nan All Template, n ap antre nan Free Template. Ok, m ap klike nan Free Template. Ok. Lè m fini m desann, m ap al chwazi sa m te pran an. Ok. Nou sonje kisa m te pran? Ok, men li. M te pran top line, main title, bottom line. Ok. M klike sou li, l ap al reban mwen menm opsyon. Ok. Nou wè li make account or account balance. Ok, m ap Finalize now. M klike sou li, imedyatman l ap parèt anlè. Donk, lòske li parèt anlè, nou wè yon kote ki make top line, main title line, bottom line. Sa vle di top line lan se premye pati an, main title la se mitan an, bottom line se anba nèt dènye an. Top line lan, kisa m ap ekri? M ka ekri welcome, welcome to my channel. Ok. Sa vle di byenveni sou chèn mwen an. Sa l ap parèt an premye. Ok. La, m ka make subscribe. Ok. M ka make subscribe. Subscribe. Ok. Epi anba a menm, m ka make share, oubyen m ka make non m, ok? M ka make non pa m, ok? Donk se konsa l ap al parèt. Nou wè kote k make audio a, si w vle fè l pale, si w vle se pale pou l pale, sa w ekri yo l ap pale. Si w pa vle pou l pale tou, se jis imaj la ki pou parèt pou l pase, l ap parèt. Men m plis renmen lè li parèt. Nou wè kote nan 360 lan, n ap retire l nan 360 paske l twò piti, n ap mete l nan 720. Imedyatman ke w mete l nan 720, yo di w konsa pou w asepte. Submit order, pou m asepte l. Mwen asepte l. Kounye a, yo di m konsa pou m cancel li oubyen pou m plase order ke mwen fè a. Oubyen pou m make a preview instead. M kapab regade l ankò. Donk, m peze yes, place or, place, yes, place order. Ok? Yo di m li submit. Kounye a, kisa m ap fè? N ap gade anlè tèt la ki make view my orders. Kounye a, m ap klike sou li. Imedyatman ke m klike sou li, l ap al ban mwen l anba. M ap klike sou li la. Premye sa k ap vire a, se li menm. Ok? Donk, m ap tann li. M ap tann li paske li poko bon. M ap tann li. L ap mache. Sa a pou yon moun te fè l pou mwen, se peye li te mande pou m peye l. Mwen menm, mwen fè rechèch e mwen jwenn kòman pou m fè l. E jounen jodi a, m ap pataje l ansanm avèk nou paske majorite Ayisyen pa vle ede moun. Tout sa yo konnen yo vle se peye pou peye yo, pou yo kapab fè l. Mwen menm jis fè ti videyo sa pou m montre nou. Ok, yo di m download and share. M ka telechaje l la, epi m ka tou pataje l. Donk, m peze download. Nou p ap pran premye a non, ki se SD, n ap pran HD. Ok, imedyatman m pran HD, epi n ap gade nan tèt anlè a, l ap telechaje, epi anba, men kote l ap telechaje. Ok. L ap telechaje la. Ok, imedyatman lè l fin telechaje, n ap wè yon ti kwochè ki parèt, sa vle di li fin telechaje. Ok. Imedyatman ke l fin telechaje, men fòk ou bay aplikasyon an dwa sou telefòn ou telechaje l pou l kapab rete. Nou wè, li make abre. Sa vle di l fin telechaje. Donk, se te ti videyo sa ke m te gen pou nou. Mwen swete nou pa bliye abòne avèk chanèl la, kite yon kòmantè, e si w renmen travay sa w ap fè a, e ban nou yon like, abòne, pataje l, epi pou w kapab jwenn tout notifikasyon n ap lage. Pa bliye lè w ap abòne, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Se te zanmi w, Haitian Boy, Will Benz. Mèsi.